Mesdames et messieurs, bonsoir. Menm jan si yon moun gen yon sans de depandans, li ka bay moun sa pwoblèm. Nan menm sans sa tou, si moun sa gen yon sans endepandans tou, li ka vini yon lòt pwoblèm. Pa egzanp, si moun sa twò endepandan, li ka vin on ti jan timid, li ka vin on ti jan pa pran avantaj lè, pa egzanp, gen èd k ap vini bò kote l. Èske w konprann? Li ka tèlman gen on sans endepandans, olye pou l ta mande on moun pou fè on bagay pou li, li wè se li menm ki pou fè l, e li vin arive ap fè on bann bagay, epi gen moun bò kote l ki ka fè l. Sa vle di ke lwa sa a, se on lwa ki reyèlman mande anpil etid. Ou pa oblije nan lavi sa a twò depandan, sa se yonn, epi dezyèmman tou, ou pa sipoze twò endepandan. Ou sipoze genyen yon liy, yon sòt de reyalite nan mitan de bagay sa yo, endepandans oubyen depandans. Lwa endepandans lan, se yon lwa ki fè yon gwo pati e ki fè yon moun vini yon siksè. Oubyen tou, ou ta di, lwa depandans lan, se yon lwa ki fè yon moun ka arive pa reyisi nan lavi l. Ki vle di ke, nan lavi sa a, yonn nan bagay ki ede yon moun pa reyisi, nou ta di se lwa depandans lan. Sa tou konn vin ba w anpil feblès. Ou konn vin dekouvri yon seri de feblès ki pa reyèl nan lavi w, men dèske mantalman ou panse ke ou toujou gen bezwen nan yon lòt moun, ou vin bliye yon seri de fòs ke ou menm ou genyen. Sa vle di ke nou pa sipoze genyen avèk nou lwa depandans lan, lalwa depandans lan, ou konprann, k ap viv nan nou menm twòp. Fòk nou toujou ka fè pou tèt nou. Fòk nou toujou chache opòtinite pou nou plante, pou nou rekòlte. Epi tou, men kote bagay la difisil la, nou sipoze konnen ke gen moman nou bezwen pou yon moun fè pou nou. Men lè moman pou nou fè pou tèt nou an, se moman sa a pou nou apresye. Nou sipoze ap bay moun, pou n ap fè kado, paske nou genyen anpil. Fòk nou genyen sa yo rele lalwa endepandans k ap travay nan nou menm. Refleksyon peyizan.